Yon sèl avè espès de chyen bonjou prele. Tankou, e nou pa gen? Sa moun fout manje, èske e li menm nou manje? Li pou monchè, li pou fè je l byen chèch, ki sa, w ap fout ki sa w konn de ban mwen an? Atò m vin achte yon, m achte yon bagay nan men w, hein, m achte yon telefòn nan men w, ou limen devan m, li limen byen pwòp, l ap fonksyone, epi kounye a, lè m vire lakay mwen, e sa w lonje ban m? Sa w lonje ban m? Piche m ap bwè la m bò la. M pa fout ban ti dlo kan non. Oh, fè kraze m, piche nan mouda w. Kouman nou fè pa siy ak dwèt nou konsa? Atò m bon bagay, m fè w konfyans, m di ah lage l nan valiz a mwen baz, paske m menm anbarase. M di lage l nan valiz a mwen, anyen sa w lage nan valiz a. Sa koulè m konn ba w, ou mèt bwè l pou kò w. Ou pa t ap bwè l? Ou konnen sa foure. Eni! Tèlman w pè m w ap kouri pou mwen. Epi, epi, ou gwo nèg, gwosè nèg sa m t al bay tanbou, egare m ye. Nan boule m konn dòk. Egare m ye. M pa ka achte de dlo, m achte de dlo. M di m poko ap bwè pa m nan, ale w bwè pa w la, kounye a w bwè nan pa m nan ankò. Ou pa konn Ou pa ka met ti koulout ou deyò bwè ladan. Bwè twòp chet wap bay. Non. Ou pa wont. Kraze m. Non. Non. Pa gen pwoblèm ou konn dòk. M ale. Pa swiv mwen non. Mache n al fè di la papa. M al fè di la m ap ba ou. Ou vle mouri kaka. 10 pousan k mouri. Ou vle mouri. Mwen wap pale yon bann twòp chet. Bay. Kenbe dlo la, vale dlo la, vale dlo la pou tout rès jou. Wap kriye la kaka. Map pran w. Wap kriye. Map pran w. Map pran w. E menm anvi frape nan tèt ou la e. Ki bò m ba w ki bò konn dòk m ale tande. Map fout ou yon tòk. Olye m ba w l m ta pito jete l. Ebyen jete l non. Map pran w. Mache papa mache mache frè. Lè m fin bwè dlo map janm ou. Men. Yo, yo, wè, wè, fè, fout mwen vin, mwen tèt ta mwen, wè, sè de men. Kòm si w ap vin banm presyon la men. Nèg papa. Mwen mande Bondye, m dòmi, m fè dòk mwen dèyè m sou sèl men. Yo m fè dòk mwen dèyè m sou sèl mande Bondye. Ni aswè a la fè, èvè jan. Pa ka banm dezòd sa men. Ki fò shit, fò, ok, banm di w. Bon, ou konn sa m te fè, ou konn sa m te fè men. Ou konn sa m te fè pou m te gen kòb sa men. Ok crazy, wè banm di w, banm di w, si w wè si w santi w gen kran, èske w santi w vòlè? M pa gen kran non papa. Èske m pa gen kran non frè. E nou pa ka fout wè nou vin la twòp di, w ap pale anpil se rakwoche vre mwen pwòp pi ale. Rakwoche vre mwen mèt tande. Yo banm di w, banm di w crazy. Wè mwen menm ki la, wè mwen menm ki la, m tèlman gen kran m manje kran. Gen bwas mouchè men, gen bwas. Nou tout nou gen bwas mouchè. Mesye, kite m, kite m, kite m fout nèg la fè m tande men. Ki pa bwas li sa fout m la men. Ou genlè pa wè, men ou genlè pa wè nan je w. On nèg ki vin ban m telefòn, m di men telefòn, m di men m deplase frè, men sa l ban mwen an, men ni, men sa l ban mwen kòm telefòn. Misye, Men sa l ban mwen kòm telefòn. Kraze m ti tòk, m ta renmen misye m ap touye misye. E pa, si m te ka ba l yon kout pwen nan telefòn nan, m pa oblije ba li l frè. Ba li, ti tòk, wi, wi. Fòk li te ba l, mesye, e mwen fò pa di ki sakrifis m fè pou m gen kòb sa e men. Ki sakrifis m fè pou m gen kòb sa e men. Mesye Junior, se sa fè Misye. Sa la fè mal, bro. Yo, wè, wè, pita la, e ben, m ap fly lavi misye. M ap fly lavi misye. Chef, m kòmanse nan je la, e men. Wi, m ap fly lavi misye. Ki pa pou sa di m la? E nou te vann nou malpwòpte cha menm. Si te vann la, bon, mwen kòmanse ap mal pale la, frè. Bon di, bon di, n ap pase la. Nou gen yon nouvo la, yo fèk sòti la, wi. Nou, ki kaka misye ap vin di la, nouvo fèk sòti. Sa misye mete kay, frè. Li fèk sòti. Li fèk sòti. Wè, tèlman li fèk sòti, nou pa ka mete l deyò. Nou pa ka mete l deyò, nou pa ka mete l nan lari. Epi nou kite m al depanse fucking kòb mwen, nan mouda m, nan mouda m, nan mouda m ki sa menm? Nan mouda m. Mouda m ki bon machann pa vin avè l epi kounye a vin di bagay menm. Ou pa vin monte sou mwen pou bat mwen la non. M pa vin monte sou pou m bat ou. Ou pa ka di m non menm. Se frape nou ban mwen l non menm. Non, nou pa ka ba w la. Nou pa ka ouvè nan lari a. Paske si nou ouvè li fèk sòti, yo ka arete nou. Nou pa ka mete l deyò monchè. Avèk ti telefòn sa pa ouvè. Ou mache avè l ou menm, ou gen kran. Nou mete l nan valiz. Nou valiz monchè. E men ou ka pa fin ouvè valiz la nèt, men ou ouvè la depi. Li pa ka ouvè nan lari, sa se nan kay li ouvè. Yo vin sak nan chat? Non, non, chat nan fak, men sak, chat nan sak. Nou konprann nou, nou konprann nou. Zè boy. Yo di la. An dòk m ap pase li konbyen nan N ap rete. Mesye, wè pou moun k ap tann nou la, madanm nan ap tann nou lakay la, l ap rapid men. Konbyen kòb ou gen sou nou la? Konbyen kòb ou gen sou la? A, ou pral di monchè, m pa ka achte yon sa pa mwen non men. Prete m prete pou m fè yon apèl wi men. 500. Prete m prete pou m fè yon apèl pou m rele nèg. 500, 500. 500 m ap achte tè men. Ebyen 500 mwen m pa fout jwenn, m pa jwenn, m pa jwenn. M pa fout gen don 500 m pa jwenn. 500 m pa gen konnen tout moun ki ka fè l. M ap achte machin. Èske m ap achte tè? Ebyen sa fèt soti wi. Bon 150 mil pa pou li, depi ou vle ou vle, ou pa vle tou mèt al avè l. Ba li, ba li, ba li. Ebyen vin non men n ap negosye ou ale men. Ba li, ba li, Ti Dòk. Ban m 200. Premye fwa w konnen m. Ban m 200. Ti Dòk ba li. Ban m 200. A monchè men 200 mwen ou pa ka rete ti bagay mwen men. Ba nou 150, ba nou 150. Ba nou 150. Men, a kondisyon, ou pa ka fè valiz la nan, non. M ap pwoteje w, monchè. Sa pa rete, wi. Li gen bonm ladann, kòmsi. Non, telefòn sa pa ouvè a 3. A mwen menm sèl mwen ka ouvè? Yeah, yeah. Sa pou nou di, m nan pase chimen fwochi, mesye. Oh, m pa egare, mesye. Pou nèg lari tankou m, ou wè m ka egare, men men jere tèt nou. Wè, sèl li menm li menm nèg la. A monchè, a monchè, la pa anpil, monchè. Di donk, misye. Fè misye konfyans pase, ou sanble yon ti vòlè, linèt sa k nan je w la, m pa renmen w menm. Wi, monchè, tanperaman, monchè. Tanperaman sa. Valiz la. Kòmsi ou touve pa tout valiz la. Alèz. Lage pye w, lage pye w. Lage pye w, lage pye w. Kouri monchè, li gen. Ki telefòn ou di? Ah, Samsung. Samsung Ultra, Ultra S25. S25. Kouri monchè, kouri monchè, kouri. Egare a. Donk, wè, 150 sa di donk. 150, 150, 50% mwen. Wè. Samsung. Kòman di, kòman di? Samsung. Kòman di bagay sa? Samsung Ultra S25. Gade yon kaka sa! M bay nèg yo 150 dola ou pran. Ou di telefòn nan fèk sòti. Ah, wè nou lavi, pa tchwe tèt ou. Pa tchwe tèt ou, frè. Paske ou konn sa w pèdi, men ou pa konn sa w pral jwenn. Wi, ou konn sa w pèdi, ou pa konn sa w pral jwenn. Gade m t ap joure ti salopri a la, hein. Poutan yon ti moun, yon ti moun abone l ban m yon vye telefòn, men misye mal fè kanmenm. Misye mal fè, m ap jwenn avè l apre. Men gad m ap fè kou frè! Mwen si fon bon kou. Bon kou sa, lave men mwen. Nèg yo panse w pral bon sou mwen, mwen menm yon nèg lari tankou m, hein, m gen pou 16 an nan lari, epi yon nèg yon ti mawozo k fèk ap parèt konsa panse li panse li ta bon. Kyèt nou mesye! Bon mesye, kote nou vini la, e bon la tout valiz. Hein? Hein? Sa kote yo sot pase la yo vin bay la, yo pantalon inifòm. Sa son kaka! Kaye. Kot telefòn nan? Gadon kaka! Jan m wè bagay la ye la. Ki fucking malpwòpte nèg yo ban mwen la mesye? Ou bay mesye nèg yo di men Ultra, sa Ultra 25? Gadon salopri mesye men, on fucking telefòn men yo, yo men shit, yo sa fè de kou m pran la men kèt, kòman fè l pran bagay sa men? Yon nèg la ki tankou men. Jodi a, jodi a, sa se chanpyon, chanpyon nan chanpyon.